chèf gang baz 5 segond Vilaj de Dye a, madam mesye, soti nan silans li, li fè gwo deklarasyon la. Aprè anpil pawòl anpil ki te genyen sou avni Izo, aprè anpil pawòl anpil ki te genyen èske Izo ap sòti an sante oubyen Izo ap mouri, Izo parèt tout kò l wi la. Li parèt tout kò l bèl e byen avèk yon gwo deklarasyon de gè ankò. Nou pral ba w ti detay nan videyo sa, nou espere ke w anfòm e deja nou mande w pataje videyo sa paske nou pral kòmante deklarasyon sa Izo 5 segond fè kote li pale de lagè madam mesye. Byenvni nan videyo sa, si w ta renmen konnen tout sa Izo 5 segond di, ki kòmantè Izo 5 segond fè pa rapò avèk sitiyasyon k ap devlope aktyèlman nan Baz 5 segond an patikilye. Byenvni, non pa m se Almulet Janvier. Bonjour, bonswa tout moun, mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou, nou kontan pou n rejwenn ou pou yon nouvèl videyo, mèsi paske w chwazi asiste videyo sa, mèsi paske w chwazi pataje l avèk yon lòt moun, mèsi paske w chwazi abòne sou chèn sa, mèsi, mèsi anpil du fond du cœur, nou di w mèsi pou travay la w ap ede avanse, pa neglije pataje videyo nou, pa neglije ba nou love la, nou renmen w anpil. Izo 5 segond, chèf gang sa tout moun konnen ki fè pale de li depi yon bout tan nan peyi Dayiti, kontinye ap fè pale de li, aprè anpil sispens ki te genyen sou Izo, sou lavi li, sou sante li, ebyen Izo parèt tout kò l, li parèt an granmoun gason bèl e byen. Donk Izo fè deklarasyon de gè la. Lè w ap tande Izo k ap di w si l ta genyen pou li ta ede nan gè k ap dewoule ant Risi e Ikrèn, donk li t ap chwazi kanpe bò kote Larisi. Donk sa se yon deklarasyon ke anpil moun estime ke ki ta dwe analize e nou menm nou pral analize l avèk ou. Poukisa Izo 5 segond chwazi pou l ta kanpe bò kote Larisi olye ke li ta kanpe bò kote Ikrèn? Donk, èske Izo 5 segond gen pwoblèm avèk Lèzetazini Damerik? Èske Izo 5 segond pa renmen pozisyon Ikrèn pran ki gen panchan, ki ta prèske sou titèl Lèzetazini Damerik, ki fè ke Izo 5 segond genyen pozisyon sa a pa rapò avèk sitiyasyon k ap devlope nan moman kote ke Larisi, nou konnen se li ki anvayi, ok, ki anvayi Ikrèn. Donk Ikrèn bezwen ranfò. E sesi, nan live Izo t ap fè a, gon moun ki relate sa ke Ikrèn bezwen ranfò, Ikrèn bezwen èd e Izo reponn li di Ikrèn ke Ikrèn li minimize, li rizibye kesyon sa a, donk kesyon èd Ikrèn nan, li di li t ap kanpe bò kote Larisi. E pa gon moun ki di Ikrèn bezwen èd, Ikrèn. Poutine mwen renmen. Bon, ou wè la, si m te ka jwenn posiblite pou m al ede Larisi goumen, tonnè boule m ta prale. Ou konnen gè bonm k ap fèt, gè grenad, mwen renmen Non, ou pwouve. E gè atè plat. M konn fè l an kwen an. E kounye a, sa k ap fèt, y ap, wè, yo mèt dèyè, ok. M dan deja, sèl sa, y ap ban m, yo mèt mete m, yo mèt mete m sou yon blende. Blende a, lè pou m tire nan blende a ansanm ak ekip pa m nan, ekip pa m nan, yo mèt bay staff pa m nan, a staff nèg m ap deplase yo, reskonsab 3 oubyen 5 blende, epi n ap pwogrese. Lè pou n met pye n atè, nan nou, nou met pye atè. Epi m moutre yo sa k goumen. Ah, nan vye ameriken. Kounya la, ameriken, gad sa l fè Pakistan. Gad sa l fè lòt kote yo. Li kraze yo plat. Epi kounya la, pou l vle. Ou ka, nou gen pou konprann sa k ap fèt la. Sa vle di, imedyatman ameriken, li gen kontwòl Ikrèn. Kounya l vin pre Poutine. Kounya gen de bagay Larisi pap ka fè non. Pou nenpòt ti bagay, l ap tou lanse misil li, paske l twò, paske l twò pre Larisi, li twò pre Larisi. Kounya la e sa Poutine ap bat pou l defèt la wi. Paske Ikrèn li menm vle antre lan otan. Wi. Ah, ok. Paske depi l fin antre, Poutine pap, gen de bagay li pap ka fè l. Pou ki rezon èske l plis retwouve l nan pozisyon ke Vladimir Poutine genyen pa rapò ak rès mond lan, ki se yon lidè li menm ki kanpe, ki toujou kanpe dyanm, mete l an deklarasyon de gè, donk ki toujou an bandisyon, ki toujou prèt pou l fè gè, ki toujou prèt pou l defann peyi l, èske Izo se pozisyon sa a l genyen oubyen èske Izo gen yon pwoblèm avèk Lèzetazini? M plis kwè Izo gen yon pwoblèm avèk Lèzetazini Damerik, sa se pozisyon pa m pa rapò a jan l di ki ameriken, ameriken li menm gad sa yo fè Afganistan, gad sa yo fè, li vle pale de Irak ke yo bonbade, donk poukisa yo pa pote ranfò yo, yo pa ale o sekou avèk Ikrèn nan sitiyasyon li ye la, piske se pa rapò avèk yo menm ki fè Larisi deklare Ikrèn lagè. Donk, lòt analiz nou ka fè pa rapò avèk deklarasyon sa, paske nou menm nou analize deklarasyon moun fè, nou pa fin lage sa moun di konsa konsa, nou jis fè yon analiz pa rapò a sa moun nan di. Èske Izo ta ka genyen menm pozisyon sa pou Repiblik Dominikèn si tout fwa yo ta deside atake Ayiti? Nou fè refleksyon sa. Pakèt bandi ki genyen nan peyi Dayiti, bandi sa yo ki yo menm toujou ap fè pale de yo, yo menm y ap goumen antre yo ki gen gwo zam loud nan men yo, gwo zam fann fwa, èske nou janm poze tèt nou kesyon si Repiblik Dominikèn ki toujou ap fè frekan avèk peyi Dayiti yo ta deside atake peyi Dayiti, èske n ap jwenn bandi sa yo kanpe d'un seul homme pou ke yo defann peyi Dayiti, jan yo toujou di l, yo renmen peyi a, se sitiyasyon ki fè yo nan sitiyasyon yo ye jounen jodi ki fè yo tounen bandi. Donk m panse ke si yo renmen peyi a, m vle kwè ke yo t ap kanpe pou yo defann peyi a du bec et des ongles, paske se nan peyi a y ap viv. Gade sa k rive ann Ikrèn la, donk tout moun mete yo ansanm, ke se swa senatè, ke se swa depite, donk oubyen manm nan popilasyon an, donk yo mete yo pou yo goumen kontre Larisi ki li menm deklare yo lagè. Donk èske n t ap jwenn solidarite sa a, èske n t ap jwenn fratènite sa a, èske n t ap jwenn amou pou lapatri sa a bò kote gwoup gang sa yo? Mesye, si nou swiv videyo sa a, nou ka kite yon kòmantè anba l. Èske wi nou t ap kanpe pou n ede Ayiti batay bò kote polis nasyonal nan fason pa nou, m pa konnen. Ok, èske nou t ap fè sa? M ta renmen jwenn repons lan. Ok, yon moun ki tande mesye yo gen pozisyon sa a deja tou, ou kapab kòmante. Donk vwala, se deklarasyon sa a aktyèlman k ap fè aktyalite a ke Izo 5 segond li menm li fè. Madam, mesye, nou te deside pataje l avè w, analize l avè w pou nou wè èske sa Izo 5 segond di an genyen yon pa de verite. Èske Izo ta prale vre si l ta jwenn posiblite? Èske Izo ta pral kanpe bò kote Larisi pou konbat Ikrèn ki li menm trè fèb devan Larisi? Non pa m se Elmuler Janvier ki t ap kòmante avèk ou e nou espere ke ou anfòm ou asiste videyo sa a e n ap kite w madam mesye. N ap kwaze toutswit nan yon pwochèn videyo.